Kòman nou ye? Jodi a nou pral fè yon bon sewòm pou figi nou, pou tout vye bouton, pou tout vye pli ki nan figi nou. Si nou gen mak bouton, sewòm sa se pou nou. An nou wè tout videyo a jis li fini. Engredyan nou pwal nesesite se yon ti bòl dlo, e yon vitamin E, yon vitamin C, E kolajèn. Kolajèn sa m achte l nan yon paj ki rele Evay. E yon ti boutèy pou nou konsève e sewòm nan. Kounye a nou pral nan preparasyon an. Mete dlo a nan ti bòl la. N ap mete yon kolajèn. N ap mete vitamin C a ladan l. Yon ti dlo ankò. E n ap mete vitamin E a tou. N ap souke l byen e n ap mete l nan ti boutèy m te di nou an. E si nou te jwenn yon ti boutèy, ti boutèy la, m pral moutre nou, yon ti boutèy ki pa twò klè, yon ti boutèy ki pa twò transparan, pou sewòm nou an ka dire nou plis tan. Si nou pa gen transparan, e kouvri ti boutèy la avè yon papye ou sa nou genyen. Kounye a, nou pral fè dezyèm sewòm nan avèk lalwa, avèk aloe vera. Nou pral fè dezyèm sewòm nan. Sa, n ap fè l avèk lalwa. Si nou vle, nou ka fè l avèk lalwa natirèl. Nou koupe l, nou blende l, nou fè l. Men, m te gen jèl sa la, m ap fè l avèk jèl la. Nou wè, nou pran 2 kiyè jèl lalwa, aloe vera. Mete vitamin C ladan l, an poud vitamin C. Nou ka jwenn li nan famasi, m pa konnen, pero n ap mete vitamin C, n ap bwase l anpil. N ap mete yon vitamin E ladan l. Souke l byen wè. Ja. Met yon ti kal ankò. E nou fini. Sewòm sa yo se yon bon sewòm pou moun ki gen bouton nan figi, ki gen pli nan figi, si li gen figi l gate nan solèy avèk mak ladan l, sa se yon bon sewòm li ye, nou ka mete maten, aprè midi. Sa a, m pral mete l nan, m ap sere l nan sa toujou. M ap pral chache yon lòt ti boutèy konsa pou m sere. Ann al gade kò. Sewòm sa yo trè bon pou. pou po moun, pou pa gen bouton, si ou se moun ki sèvi avèk krèm, ki toujou gen mak, ki toujou gen bouton, ki toujou gen figi yo pa twò bèl, sewòm sa ap fè nou gon bèl figi.